Hello guys! Jodi a m pote yon nouvèl videyo pou nou ki tandans e ki aktyalite. Ladann m ap prezante nou plizyè fason nou ka abiye lè n ap vwayaje. Sa rive anpil nan nou deja, lè n ap vwayaje, sitou lè n ap monte avyon, nou pa konn kisa pou nou mete. Men, ban m poze w yon kesyon, èske w te konnen fason ou abiye reflete imaj ou? An nou swiv tout fason ou ka abiye. Pa bliye abòne ak chanèl la si se premye fwa ou vizite nou. Lè w ap vwayaje, asire w ke w mete yon rad pou alèz ladan li. Pa mete rad ki twò sere w pou evite konfò. Epi lè w ap vwayaje tou, asire w ke w mache ansanm avèk yon bagay gran manch, swa yon djakèt, yon pil, oubyen yon chemiz ki gen tèt, si toutfwa w pa ta gen bone. Epi, mete yon bagay ki fème nan pye w. Evite mete jeans ki sere, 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 paske ou pral chita, ou pa konn konbyen tan w ap pran pou sikilasyon an kapab byen fèt. Pa mete tenis oubyen soulye ki twò sere. Evite mete talon, sitou ou menm si ou pa twò alèz avèk talon. Men si w alèz avèk talon, ou ka toujou mete talon an. Donk, se tout ti konsèy sa yo mwen te genyen pou m te pataje ansanm avèk ou. M espere ti videyo sa li itil ou. E pa bliye, e pa bliye kite yon kòmantè pou mwen pou di m kòman w twouve videyo sa a.